Salut tout moun, bienvenue sou chanèl Loud and Willy a. Depi w tande vwa sa, konnen se Loud. Guys, jodi a mwen vin fè yon ti pale avè nou de Rutshelle ke yon gran, yon gwo atis feminin nou konnen nan HMI la ki ap fè anpil, anpil bèl travay. Madam sa a, li fè anpil bèl mizik ki rive sou nou, ki fè zòrèy nou byen, guys. Ebyen, jodi a mwen vin fè yon ti pale de li. Kote ke guys, pandan mwen te sou Instagram, mwen te ale nan stati l, mwen t ap gade, epi konsa mwen wè li poste. Kote ke Rutshelle Guillaume poste yon ti bout videyo nan stati li, li di ke li malad e l ap remèsye yon moun pwòch li ki te la ansanm avè l, ki te pase tout moman yo ansanm avè l, menm ke li pa vrèman di sa li genyen, guys, Rutshelle malad. M ap mande nou menm ki fanatik Rutshelle, ann ede Rutshelle priye. Nou pa bezwen konnen si sa l te gen an grav, si l pa grav, nou ap still ede l priye paske se yon moun ki la pou sèvi nou. Ok guys. Ok, kòm nou konnen deja, nou konnen Rutshelle deja, jan m sot di nou talè an. Rutshelle se yon atis feminin ki vrèman gen yon talan anraje, yon talan kote ke li pote anpil bèl bagay, anpil bèl mizik, mizik li yo toujou bèl, mizik li yo toujou sonnen byen, guys. Yon moun konsa, nou toujou bezwen li nan kominote ayisyèn nan. Rutshelle malad, nou menm ki konn priye, ann nou priye Bondye pou li, ann nou mete jenou n atè pou nou priye Bondye pou li, pou Bondye ka fè li retabli rapid, paske nou bezwen li, guys, ok? Nou bezwen l. Mwen swete menm ke ou pa ta fanatik Rutshelle, ou pa vin joure, ou pa vin di anyen, anyen mal anba videyo sa, plito ede li priye, paske se pa yon jwèt. M pa kwè moun nan t ap rete konsa pou l annik poste yon ti bout videyo konsa pou l di ke li malad, pou l ap remèsye moun ki te la ansanm avè l nan moman difisil sa, guys. M swete nou pa vin joure. Mwen konnen nou, mwen konnen nou, nou gen defo. Depi moun poste yon videyo, pou nou santi n byen, fòk nou vin joure moun nan anba li, pou nou di, oh, tout moun bezwen, tout moun gen foli, tout moun gen foli jounalis. Guys, nou pa sipoze konsa, paske lè yon moun fè yon videyo, li poste l sou YouTube, yon bagay ou pa t konnen, li fè w konnen l, m pa wè sa se yon bagay ou bezwen joure moun nan. Ann nou ede Rutshelle priye, Rutshelle Guillaume priye, paske nou konnen li gen yon fanmi, li gen yon bèl ti pitit pou l bay afeksyon, li gen yon bèl ti pitit pou l jere. Kouche malad p ap bon pou li, guys. Ann nou ede Rutshelle Guillaume priye, paske nou bezwen l. Nou pa konnen si maladi li fè a, si se yon bagay ki grav, nou pa konnen, nou poko vrèman konnen, paske se stil se ti videyo a l te ye, annik poste, men li pa vrèman di kisa li genyen avèk kisa l pa genyen. Li te mèt yon fyèv, yon grip li genyen, nou ap priye Bondye pou li, pou li retabli rapid, e nou swete tou, apre li retabli, pou li fè yon ti pale ansanm avèk nou fanatik yo, pou l di nou kisa li te genyen, paske mwen menm m p ap ban nou manti, lè m wè ti bout videyo a sou Instagram ni, kè m gentan sote, paske nan moman an la, nou konnen depi yon moun di li malad, oubyen depi n tande yon moun malad, nou gentan panse avèk kisa nou gentan panse. Ok guys, ann nou ede Rutshelle priye. Rutshelle bezwen lapriyè nou, li bezwen sipò nou nan moman an. Se moman pou nou moutre l lanmou nou gen pou li a, se moman pou nou moutre l afeksyon nou pou li, paske nan moman sa a, Rutshelle Guillaume vrèman bezwen nou, kote ke li malad, li gen lè kouche sou kabann lopital. Ann nou priye Bondye pou li e ann nou moutre li solidarite nou anvè li. Ou menm ki konn ap swiv mwen deja sou chanèl la ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, mwen espere videyo sa a se li ki pral fè ou abòne ansanm avèk chanèl la, ok? Mwen la pou m sèvi nou, mwen la pou m toujou enfòme nou de tout sa k ap pase, ok, de tout sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan, paske menm ke gen anpil moun lè ou poste yon videyo ki joure w, men konsa tou gen anpil moun ki renmen l, paske si yo pa t konn yon bagay ou enfòme yo, ou ba yo enfòmasyon an, yo vrèman renmen l, guys. Se jan mwen di nou an, Rutshelle Guillaume malad, li pa byen nan moman an la, kote ke li poste yon videyo nan Instagram ni, ou menm ki gen Instagram, nou ka al gade, nou ka al gade, n ap jwenn li nan stati Instagram ni kote li poste e l ap di yon moun pwòch li mèsi paske li te la pou li, li la pou li nan moman difisil sa, kote li di moun nan mèsi paske moun nan pase tout moman yo lopital la ansanm avè li. Guys, nou pa vrèman konnen, jan m di a, nou pa vrèman konnen, nou pa konnen vrèman ki jan de maladi Rutshelle Guillaume genyen, men daprè sa l poste a, fè nou santi ke li malad, kote ke li poste yon ti bout videyo, li moutre w kote yon moun ap mete yon soup nan bouch li. Nou pa vrèman konnen sa Rutshelle genyen, e se pa lontan m t ap gade l nan yon live ansanm avèk yon lòt atis, nou pa vrèman konnen kisa l genyen, men Rutshelle malad. Li bezwen sipò nou, nou menm ki fanatik li, menm ke ou menm tou pa fanatik li, paske pa gen pèsòn ki moun ki pou sipoze ap panse malè pou yon lòt moun. Ok, menm ke ou ka gen nenpòt pwoblèm ansanm avèk moun nan, men bagay maladi pa konn gen jwèt ladan l. Si moun nan malad, dayè ou mèt te di ou pa renmen Rutshelle, ou mèt te di ou pa fanatik Rutshelle, men ou pa ka di m tou ou pa konn tande mizik Rutshelle Guillaume. Ok guys, m ap mande nou, ale ba l sipò nou, ale ankouraje l, voye bèl ti mesaj pou li, ankouraje l paske moman sa a li bezwen nou. Ok guys, Rutshelle Guillaume bezwen nou. Nou konnen nan moman an la, Rutshelle Guillaume gen yon bèl mizik ki ap mache, ki vrèman ap mache la sou entènèt lan, ki se Rete La. Menm ke ou pa fanatik Rutshelle, men ou pa ka di m konsa ou pa tande mizik sa, menm si yon sèl fwa, menm ke ou pa t fanatik li oubyen ou te fanatik li, mwen espere ke se pa joure nou vin joure anba videyo sa, men se mo de ankourajman pou nou pote pou Rutshelle Guillaume, paske li vrèman bezwen nou nan moman an. Rutshelle malad, maladi pa konn tonbe sou pye bwa, maladi se sou kretyen vivan l konn tonbe. Li malad, mwen swete ke se pa joure, se pa kontan nou ap vin kontan nan moman sa la, men se mo dankourajman pou n ap pote pou atis la, paske atis la bezwen sipò nou. Menm ke yon moun ou te gen dwa pa t renmen l, oubyen l te fè yon bagay ou pa t renmen, oubyen l te di yon bagay ou pa t renmen, men moman sa se pa moman ke pou w ap vin joure l oubyen pou w ap di vye pawòl de li, men se moman pou pote kèk mo ankourajman pou li, paske nou tout se yon sèl la nou ye, se Ayisyen, Ayisyèn nou ye, nou tout gen yon sèl san k ap koule nan venn nou, se san nwa la. Sa ka rive ou gen dwa di ou pa pral ekri l pou ou di l ou swete l retabli, paske nou konnen atis ayisyen yo, depi, e pa sèlman atis ayisyen yo, moun ki gen, bon, nou ka di moun ki gen vizaj piblik yo, lè ou ekri yo, lè ou voye yon mesaj ba yo, yo pa vrèman konn reponn ou. Se pa reponn nan ki enpòtan, men se fè jès lanmou an pou moutre moun nan ke sa l t ap fè a, ke sa l t ap fè a l te rive sou ou, ke sa l konn fè yo, li konn rive sou ou. Menm ke dèfwa l gen dwa fè yon bagay ki ou pa renmen, men sa l konn fè yo, li konn rive sou ou. Mwen swete ke nou pote anpil sipò pou Rutshelle Guillaume nan moman an la ki vrèman pa byen. Rutshelle Guillaume vrèman pa byen, paske mwen wè ti bout videyo a kote ke li montre zanmi an ap mete soup la nan bouch li, se pa yon moun ki ap jwe, men li malad pou tout bon. Rutshelle Guillaume, fanm vanyan, fanm tout fanm ta reve ye a, mwen swete ou retabli ma chérie, mwen swete ke ou jwenn swen pli vit ke posib pou retabli, paske nou bezwen. Se jan mwen di nou an, anvan nou vin joure anba videyo a, mwen swete ke nou ale sou Instagram pito, ou menm ki potko follow Rutshelle Guillaume, follow li epi gade nan stati li, w ap wè sa m ap di a se pa manti. Mwen konnen gen anpil moun ki p ap menm tande sa m ap di a, tit videyo a sèlman ap fè yo vin joure anba nan kòmantè lan, y ap fè yo vin di vye pawòl san yo pa menm gade videyo a oubyen tande sa k ap di nan videyo a. Mwen swete ke se pa joure nou vin joure, men nou al enfòme avan nou joure, paske se laverite, Rutshelle malad vre. Ok guys, mwen di nou mèsi paske ou te pran tan w pou te tande sa m ap di an. Si w ka rive jiske la, se paske ou te. Ou te ban m yon ti tan nan tan w pou te gade videyo a. Mwen di w mèsi pou sa. Pa bliye ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl sa, sa w ap tann? Abòne ansanm avè l, paske nou la pou nou sèvi w, nou la pou nou toujou pote enfòmasyon ki ap bon pou ou yo, ok, nou la pou nou sèvi w. Mwen espere ke videyo sa, se li menm ki pral fè w abòne ansanm avèk chanèl la. Mwen renmen nou anpil, se pa sèlman videyo sa yo tou mwen fè sou chanèl la, mwen gen lòt videyo mwen menm ansanm avèk Willy nou fè sou chanèl la, nou gen anpil bèl ti videyo sou li w ap renmen. Mwen swete ke nou gade videyo yo, epi mwen swete tou nou abòne, nou rete abòne ansanm avè m, nou rete konekte ansanm avè m. Mwen renmen nou anpil guys, mwen ban nou randevou pou yon lòt videyo. Bye bye.